Medam e mesye, nou salye w. Nou kontan pou nou gen w ankò pou nou kapab kontinye diskisyon ke mwen menm avèk Willy Michel te gen e nan videyo ki te vini avan sou mwayen nou te ka itilize pou nou anpeche timoun piti nou yo vini ansent bonè e timoun tifi nou yo. Donk, n ap kontinye diskisyon sa, pale de edikasyon seksyèl epi tout lòt bagay e ekspozisyon a medya e sosyal yo, ekspozisyon a presyon de zanmi. Donk, n ap kontinye diskisyon sa e pòte atansyon, epi si w gen sijesyon, si w, pa egzanp, ou ta bezwen poze kesyon, donk ou kapab poze kesyon. Pa bliye souskri a chanèl nou an, se The Willy Delmas Channel, e sou YouTube, jan w wè l la, epi n ap tann ke w souskri, n ap tann ke ou kòmante. Gen kèk paran k ap di, ki koz, kijan m pral di timoun nan bagay sa yo? Adapte sa. Men gen langaj ou ka anplwaye a tout, a nenpòt laj. Wi. Kòmsi langaj m ap anplwaye avèk yon timoun ki gen 19, 20 an, men m pa pral anplwaye menm langaj la avèk timoun ki gen 12, 13 an. Men gon fason m ka pale avèk li. Pou montre kòmsi gen yon danje. Sa se youn nan mwayen de prevansyon, de pou pale timoun nan konsa, men danje, ou fè edikasyon seksyèl li. Donk sa vle di li kapab gon sètèn krent pou l al avantire l nan jan de bagay sa yo. Mesye Delma, ban m di w yon bagay, gen plizyè jan, timoun nan se pitit ou li ye, right? E w fè l, e w dirije l. Gen plizyè jan pou abòde sa avè l. Mwen menm le pli souvan lè m bezwen abòde yon seri de sijè avèk medam mwen yo, n al nan restoran. Nou soti. Nou pa t nan kay la non. M di kèt medam yo di ala m pa anvi manje nan kay la la manje a kout a la sa n panse. Oh daddy! Yo kontan. Let's go out. Bagay ann al manje. Ok. Lè m rive m di e ou wè nou vin manje la jodi a? Nou vin nan nou kòmanse manje. Epi m di oh medam gon bagay pou m pale avè nou, gon bagay pou m di nou. What daddy? What daddy? I can't wait, I can't. M di, kòmsi m kòmanse fè wout pou m abòde sijè m bezwen pale a. Ou konprann? Sa vle di, se pa annik di timoun, hey, vin pale w, vin chita la, fò m kòmanse pale avè w pou m montre w lavi. Non, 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 non. Langaj sa yo twò. Ou pa ka bezwen. Paske, sonje m di w, nan premye sekans nou te fè a, nou te di, Fò timoun nan santi li son queen. Exactement. Fanmi li renmen l, li enpòtan, li gen valè, li yo renmen l nan fanmi l. Ou pa ka bezwen pale a timoun nan. Le pli souvan paran nou yo, sitou paran ayisyen, se fason yo ak fason yo abòde yon kesyon a timoun yo ki fè timoun yo pa ka konprann, ki fè timoun yo pafwa yo pa pran sa o serye tou, yo plis wè se joure n ap joure ke se dyalòg n ap fè. Epi gen bay timoun nan yon sètèn ouvèti tou, kòmsi li kapab li ka poze w kesyon, li poze w kesyon, li ka pale, kòmsi Se pou bagay monolog k ap fèt. Se dyalòg. Sa vle di, fò l poze w kesyon, lè w ap pale w di tèl bagay. Se pa annik rete w anvayi timoun nan pawòl, w anvayi l, e m pa vle w fè ti, m pa sesi, se bon, lè w bagay sesi, m pa dakò, m konn kote w ye. Non, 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 gon jan pou fè l. Pafwa gen nèg di e toleran, wi ou toleran, ou pa ka toleran, e pa toleran. Tolerans lan, edikasyon an, li mache avèk tolerans. Exactement. Gen. Si pa gen tolerans, ou pap ka edike byen. Ditou, ditou. Fòk gen erè pou gen koreksyon. Yeah, ou pa ka vle se, ou pa ka vle se e pou tout bagay pafè, tout bagay pèfèk, fèt byen. Non, fòk bagay la kòmanse fèt mal, epi ou menm pou pote solisyon pou fè l byen. Apre sa, pou mal la pa rekòmanse ankò. Nou menm tou, kòm paran, nou n ap eseye evite, nou fè tout sa nou kapab kòmsi pou mal la pa gentan gentan rive sou nou. E sa k fè menm nou t ap pale de mwayen de prevansyon, nan lòt videyo nou te pale de presyon de zanmi, e donk kijan nou pral evite sa, e answit ekspozisyon a dè medya sosyo, pa egzanp. E ou menm menm, kisa w wè menm kòmsi de presyon, kijan w ap evite kòmsi pou timoun yo pa antre kòmsi nan presyon de zanmi e kòmsi paske li wè ti zanmi 12 13 an l ap pale de mennaj donk li menm menm tou donk li gen foli kòmsi li bezwen fò l antre nan mennaj. Kòm ou li nou konn ap pale tout tan m konn di w mwen menm medam yo mwen yo se zanmi m yo ye nan Facebook sou paj yo m toujou sou paj yo tout zanmi yo tou se zanmi m nou toujou ap pale ansanm a di depi y al depi m al yo pase Ou konnen lè w nan Facebook, zanmi yo lyen. Depi se zanmi m ou ye, tout zanmi w zanmi m. M wè tout bagay k ap pase. Sa vle di, tout sa k ap pase m ladann tou. Se mwayen m itilize, depi gon bagay ap pale kòmsi m santi kad la anvi chape, m entèvni. M entèvni pa pou m avèk a leta sovaj pou m di, ey sispann. shut down, si se lòt bò, soti sou paj la fèmen, non, di, m rantre, m bay opinyon, m di konvèsasyon sa a, m konprann wi, men l on ti jan twò bonè. Ann pa pale de sa, ann chanje, ann chanje sijè a, pa fè yo konn mande m poukisa. Yo di mwen poukisa, m di poukisa, se paske degre nivo konpreyansyon w kounye a, jan sèvèl ou ye a la, gen bagay k ap, ou p ap ka konprann. Pou w konprann li, ann tann de twa zan. Nan de twa zan, ou wè sa w ap pale la, w ap vin konprann li. Men kounye a la, menm si m ta eksplike nou pale avè l, ou p ap konprann. Men, m toujou gen yon dènye mo, n ap travay sou sa. Piske n ap pale de enfliyans de medya sosyal yo, donk sa vle di, pandan ke timoun yo, yo ekspoze nan tablèt, ekspoze nan telefòn, kòmsi gen anpil bagay ki gen dwa pa pop sou yo, bagay ke yo pa ta dwe wè. Donk sa vle di, nou menm, menm wòl nou kòm paran, kisa pou nou fè? Se ke, mwen menm, menm, m ap ba w yon sijesyon kijan m fè, se ke m fè timoun yo konnen kòmsi depi yo nan medya sosyal yo, il est vrai ke gen kèk bagay ki kapab pa pwòp sou yo san yo pa konnen, men yo menm menm make sure ke yo bay tèt yo yon abitid, kòmsi pou yo chache des choses appropriées à laj yo. Kòmsi timoun nan 12, 13 ans pa ka ap gade yon seri de bagay timoun 17, 18 ans ap gade. Paske gen yon laj pou tout bagay. E sa fè yo pa t ka leve m wi. Exact. Mwen m te yon jan yo pa ka, m di yo leve m, yo pa ka leve m. Mwen menm m leve yo tou de. Se paske m gen laj pou m leve yo. Exactement. Yo poko gen laj pou yo leve m. M di, enben, se menm jan a sèks la. Sèks la tèlman èvi, gen de laj, si w al, si w kite, si w al antre anba l pou leve w, l ap tiye w. Se pa antre ladan l ditou, ditou, ditou. Ekspozisyon e enfliyans de zanmi an tou. Sa vle di li enpòtan nou menm kòm paran pou nou konnen, ok, nou pa al lekòl a timoun yo, anpil fwa nou pa konnen ki zanmi yo genyen, men nou menm li enpòtan pou nou fè tèt yo, kòmsi pou yo pa vini de moun, de disip. Fò yo kapab, olye pou yo ta vini de disip, yo menm pou yo kapab vini de lidè. Of course. Kòmsi pou pèsòn moun pa enfliyanse yo, kòmsi moun di yo men kijan pou yo aji, kòmsi pou, ou konprann? Donk, mwayen de prevansyon. E sa k fè li enpòtan tou, kòmsi pandan ke n ap chache konnen kijan de zanmi yo genyen, epi pou zanmi yo pa enfliyanse yo tou, men omwen tou pou nou konnen ki aktivite kòm paran, kisa w gen pou sa, ki aktivite y ap mennen, ou konprann, avèk zanmi, ki moun y ap frekante. Ki moun, sa vle di ou sipoze konnen ki moun pitit ou ap frekante. Mwen menm, nan katye bò lakay mwen, yo konn di a, Daddy, entèl envite m nan pisin lakay li. Premye bagay m fè, m pa di non non. M pa di non, m pa prale, se premye bagay m fè, m di e vre, èske manman paran entèl konnen w ap vin nan pisin? Wi, m te pale avè yo, m di ok, rele yo, pase m telefòn nan. Pran telefòn nan, m di ok, se misye entèl, wi, se mwen menm, se papa entèl, wi, m di se papa entèl. Bon, li di m li te genyen pou l vin nan pisin lakay ou avèk pitit pa w. Ou okouran de sa? Wi, m okouran de sa, okontrè m t ap vin kote w. Ou konprann? M t ap vin kote w pou nou te planifye sa, paske yo byen yo lekòl la, m wè se te nòmal pou yo ta vin fè ti hangout ansanm. M di pa gen pwoblèm. Sa vle di mwen menm m pran kontak avèk paran menm. Avèk paran dirèkteman avan mwen menm m bay fe vè mwen pou deplasman an fèt. Paske ou gen dwa gon jan w ap fòme pitit ou lakay ou. Lè l rive nan yon lòt fanmi, se pa sa li wè, se pa sa l jwenn. Se pa sa l wè. Ou konprann? Epi, menm se sa k fè tou, m konn gen diskisyon sa avèk timoun mwen. Donk, sa vle di pou m fè w konnen, wè la, sa se mond pa nou. Wi. Kay nou se mond pa nou. Kay lòt moun nan se mond pa l. Pa l. Mond pa nou an, gon on lòt fason li ye. That's right. Mond pa yo se yon lòt fason. Pa al lòt bò pou al gade pou wè ki jan y ap fè epi konnen pou konnen pou vini la ou ap fè li. Pa gen bagay, pa gen bagay, nou chak gen jan pa nou, nou viv. Epi lòt bagay ankò pou nou fini Willy, gon faktè ki se konsekans lan, lè w ansent, a 12, 13 ans, ou se yon timoun k ap fè timoun. K ap fè timoun. E si ou ka, ou Bon, m di, m konn di, ou wè jan w ye a la, si m pa t pran tan m pou m, anvan m te fè w, m pa t ap ka okipe w. Paske ou pa t ap ka jwenn lèt pou bwè, m pa t ap ka al travay pou m achte rad pou ou, ou pa t ap, gon seri de bagay ou pa t ap ka jwenn paske se yon timoun mwen ye, gen yon timoun, kisa w ka fè pou okipe yon lòt timoun? Non, se yon granmoun ki ka travay. Lè timoun yo ka travay, 12, 13 an, ou ka travay, ou pa ka travay, ou pa ka pran responsabilite. Sa vle di, ou pral kite lekòl, Menm si w gen chans pou ta kontinye etid ou men ou pral kontinye l nan di. Paske kote ou pral gen, ou gen lòt djòb ki nan men w, ou gen lòt timoun w ap okipe, ou pa ka al dòmi alè. Paske fòk ou okipe pitit ou, fòk ou ba l manje, fòk ou alete l. Gon seri bagay pou w fè pou timoun nan. Premye bagay, lòt presyon m konn bay tou, m di, si Pa expect ke si sa ta pase w, ou pral jwenn mwen. M pap la. Se ou k ap fè l, se responsablite pa w, m pa pral fè l avè w non. Ditou, ditou. Pa konte sou mwen. Pa konte sou mwen konnen si se yon bagay konsa ta pase w, konnen mwen m pral enplike la, m pap enplike la, l ap rete pou ou. Paske mwen menm, lè m te gen laj pou m fè w, paran m pa te ede m avè w. Se mwen ki pran responsablite m avè w. Pa respect mwen menm m pral pran responsablite pou ou. Sa vle di, lè w ap pale a timoun nan konsa, se jis pou ba l de mizangad. Pou gen kèk bagay pou l pa al foure kò l ladan l. Paske se pa manti w ap ba l, paske si sa pase l vre, se reyalite a ki pral anfas li. Se reyalite a l pral wè. Ou eseye pale avè yo klè e di yo tout verite, san manti, san w pa wont esplike timoun nan tout bagay. Se konsa m panse ke ou ka echape l de yon seri de bagay. Yon seri de, piske n ap pale de konsekans, tout sa yo, konsekans sosyal, konsekans entelektyèl, e konsekans, dizon, edikasyonèl. Men kòmsi anpil rechèch fè konnen tou, timoun nan, depi l antre trè bonè, l al nan fè pitit, 12, 13 an, 14 an, timoun li pral fè a, A pa nòmal. A pa nòmal. A pa nòmal. Paske kò l poko devlope. Medikalman pa anfòm pou l bay nesans avèk yon lòt timoun. Ditou. Se sa. Ou konprann? Se sa. Donk, se yon pakèt pawòl pou nou ta pale e Willy, n ap gen chans ankò pou nou vini avèk lòt sijè. Donk, se kèlke ladan yo. Anpil moun di, bon, mwen menm m kapab di, bon, m gen mwayen pa m, m gen mwayen de prevansyon pa m. Si w genyen li, donk, ekri nou. Ekri nou nan chanèl la, se The Willy Delmas Channel nan YouTube. Epi, n ap kontan pou nou tande e sijesyon w. Share, like, epi comment. Sèl sa nou mande w senpleman. Se sa n ap fè. Se te Willy Michel. E se Willy Delma. E te Willy Delma. Se yon plezi pou nou te avè w, epi nan lòt videyo, e n a rankontre ankò. Ciao, bye.